Kafou Vava, fè chemen mache. Konnen, mwen menm, n ap bay chemen, fè chemen pou mwen. Mwen menm, jodi a la, jodi ti jou lendi, m sou jijman. M sou jijman ak Tonton May jodi sa. M jete dlo pou nou anonse, epi nou ban m sèvis mwen. Pou nou mache, epi pou nou fè jijman an soti klè. Devan m pral limen limyè pou nou. Tande Tonton May, Tonton May malfektè li ye. Mwen m pa konn bagay sa yo. M pral anonse tout pè m yo, tout sen m yo, tout dyab mwen yo la, m pral anonse yo. Tonton May, yo di sa fò m gen jijman mwen menm. Mwen menm Lepwent, nèg eklere, nèg ki vwayaje, ki konn tout bagay, ki pase tout kote. M pral anonse tout dyab, tout sen. Ban m kòmanse. Pou m jwenn jistis mwen, m ap kòmanse 1, 2, 3, 4. Pè dè krab, pè dè zanyen, pè dè flaman, pè dè koulèv, pè dè krapo, pè dè zandolit, pè dè sapantye, pè dè tout bèt nèt nan bwa, pè dè bourik, pè dè chen, pè dè chat, pè dè kabrit, pè dè kochon, pè dè mouton, pè dè tout bèt ki gen nan bwa. M resite nou tout, pè dè krapo, m konnen ou menm ou se yon bèt ki ka mòde, ki ka bay vant anfle. Pè dè koulèv, m konnen ou ka defile. Pè dè zanyen, m konnen ou ka mòde, ou ka mache, ou ka mete tout moun sou lòd. E m konnen ou menm pè fwomi, pè dè vouvou, pè dè tout nou tout bèt, pè dè pijon, pè dè poul, pè dè. M anonse nou jodi sa la, nou sou jijman, epi nou mache nou devan. Pè dè flaman, pè dè myèl, m konnen nou se bèt ki move, pè dè krapo, pè dè zanyen, pè dè chen, pè dè chat. M anonse nou jodi sa, kote nou pral nan jijman avèk konpè. M pral nan jijman avèk May. Mwen menm, kounye a m prèske pa rele l konpè m ankò, tonton May ankò poutèt mwen menm nèg sa m pa vle wè l, pè dè krab, pè dè zanyen, pè dè koulèv nou ban m chemen, pè dè krapo, pè dè chat, nou tout nèt konnen nou konn mache, pè dè pentad m konnen w ap woule nan tè, w ap vire pa do pou l pa wè w, ou jete dlo pou nou, epi nan jijman. Nou pral soti. Pè dè krab mache, pè dè zanyen. Pè dè koulèv, m konnen nou tout. Apre sa, nou tout nou devan gran chemen. Ak yon granmoun malfektè mesye. Pè dè zanyen, pè dè koulèv nan wout, pè dè krapo, m konnen w ap fout mòde tonton May gade pou fout li vant anfle. Depoze m jete dlo pou papa Legba epi m pran kafou a, nou mache. Depoze afè an. Nan jijman m prale. Depoze nou la, pè dè krapo, tout nèt. Mayo, move. Konnen la, se ou menm ki mèt mwen, se sou ou m kouche. Mwen mete w la. Epi, depoze nou la. Ban m sèvis. Nan jijman mwen, m prepare m la, dja m vini met chapo m nan tèt mwen, tèt mwen, se nèg eklere m ye. Al nan jijman. Sa se jou m al nan jijman sa a. M ka pa pran tè sa menm, tè m gentan tè m deja, m konnen. Aprè di m vwayaje. Pran pòz nèg eklere men jan m ye la. Jan m ye la m fin prepare. M pral rele gwo lwa m yo la. Pou m ka gen jijman pi rapid poutèt m p ap renmen fòse sou tè m nan ankò. Jamè! Sa pa ka fèt. Mwen menm Tonton May nèg andeyò. Papye sa nan men m gade, fè tèt mwen fè m mal chak lè m gade l. M pa ka wè anyen ladan l. Men kraze mwen menm. M ap rele lwa nan Kola, lwa nan Jan Lwi, lwa nan tout nasyon nèt. Lwa nan Okap, lwa nan Pòtoprens, lwa nan tout kote nèt. Pòtoprens, Jakmèl, tout lwa nèt. Lwa nan Chòt, lwa nan kèt, twòp lwa, twòp lwa. L ap touye to, l ap touye Tole Pwent ban mwen, twòp lwa. Twòp lwa, Tole Pwent gentan pou. M ap rele tout lwa sa yo nèt kounye a, m gentan prè. M al nan jijman sa a, m pral sakaje l. Sakaje m pral sakaje l mwen Tonton May. M gen tè m nan pèdi mwen wi. An. Konnen avè mouchwa sa. Ay wi loulou. Mwen boule. An pran kout bon. Kounye a m prè m nan jijman la, m prè. Bon m nan jijman. Oh, sa k ap fèt non baz? Ba ou menm non baz. M la, m tande w afè de jijman la, m pral de jijman la jodi a. Ou pale, m tande afè tonton May avèk tonton Leprent. Nan afè tè nan ti sous. De nèg sa yo nan gwo jijman la. Men jan nèg sa yo te byen. E de bon konpè yo ye. Kisa w kwè nan bagay sa? Nèg yo nan jijman la jodi a la, jijman tèt kale la. E mwen menm ki te pote manda ale. Ou menm ki te pote manda ale? Wi, mwen ki te pote manda ale. A men pa gen pwoblèm. M ap rive nan jijman, petèt m p ap ka pou Tonton May non. M ap pou Tonton Leprens, petèt Tonton May bwè twòp tafya. Mwen menm Li p ap ka gen Tonton May, Tonton May, e mwen ki te pote manda ba li, e pou li m ye. E Tonton May e nèg lakay mwen. A men n ap bay Tonton May fòs. Di ke ba l fòs, san fòs wi, petèt e pou Tonton Leprent m ap ye wi mwen menm. Mwen menm e pou Tonton May m ap ye wi. Ou mèt pou Tonton May, mwen m ap pou Tonton Leprent. E pou Tonton. A ben mache ba ale. N ap rantre nan jijman la. N ap rantre nan jijman. Gen respè. Ya. Oh! Tonton May. Apa yo chita la, ki mirak ou la bay? Mwen la wi. M pa konn wè w la non bay. M poze m, pa wè w menm. Ou konnen men, ou konnen depi lè Ton Leprent te vwayaje men, m te vin gen pwoblèm, m pa t soti men. Sa k ap fèt men, kijan w ap mennen menm? Men konpè w. M la m poze m, misye la. Li la. Men kijan w reponn mwen la konsa li la? Li la, ou konnen mwen pa nan ipokrit a nèg, li la. Sa k pase? Li la, ou bezwen konn sa k pase? M ta renmen konnen poutèt ou konnen m konnen ou menm avè tonton mwen pwent e de mon konpè nou ye. Mwen menm ou konnen m ap sipòte nou ni nan byen ni nan mal. Ebyen men voye je w la, ou mèt voye je w la. Si w bezwen ou mèt voye je w la. Poukisa sa la? Non mèt voye je w. Ou konnen m pa konnen. Ay kèk chèk li voye ba ou? Voye je w. Voye je w. Manti! Kiyès ki voye sa ba ou? Lepwent. Se pa li menm non. Non, mwen gentan pa konprann. Piga yon lòt moun ki fè bagay la voye yo di li menm. Non, non, non. E misye ki voye manda ban mwen. Pandan m ba Doneyèl pase je sou li. Doneyèl di m son manda. Misye voye ban mwen pou tè gra m gen nan ti sous la. Tè nan ti sous la? Wi, tè gra sa. Kèt, m tande bagay la, m tande bagay, m panse e manti wi baz. M tande bagay la ap mennen atè a wi. Wi, wi e sa. M tande yo di w pral nan jijman ansanm avè l jodi a. Wi, jodi a m pral nan jijman pa. E bon. M ba ou fougo pou tè li chita sou mouchwa. Se e anvwaye m ap anvwaye tout gwo lwa yo nèt. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm mèt bwè, ou konnen m ap sipòte nou. Men, kisa w kwè nan bagay sa? M pral nan jijman. Lè m rive nan jijman, si w pral nan jijman, w a tande sa k ap fèt la. Tonton Leprent son nèg ki eklere l ye. Non, eklere l pa. E l pa pè gate. Eklere l pa gate, li pa ka gate m. Si se pou gate l la, m pa anyen. Poutèt mwen menm, men sipò m nan, men. Tout gwo lwa m yo, pou m konnen poukisa m ap sèvi yo. Tonton Leprent gen anpil vye bèt nan lari a, tout bèt yo e bèt li yo ye. N ap kwaze nan jijman. Anben, n ap kwaze, ou konnen m avè w. Ok, pa gen pwoblèm. Men ou konn ki kote m ta rankontre avè l, tonton May. Anben, ok, anben n ap rankontre. A kilè, a kilè jijman? Jijman kòmanse, li pral kòmanse la talè. Mwen poko ale, m ap fè lè. Ban m lè a, pou m ka rive. A 8 è. Sa byen. 8 è 30. M avè w. Se 8 è pil la. Tonton Leprent vòlè anpil, fò w veye kò w, baz. Non, raze pè. Mwen menm tonton May. Sa m ap rive. Men gwosè bone nan tèt. Vye gang ki te nan prizon, tout zòrèy wè zanno. Ap vin fè m pè. Kèt! M ap prepare m la. Kòmanse fè lè m la. È boule mwen, tonton May, mwen! Prepare m la. Pral nan jijman atò. Nan lè m sa m nan jijman. Ay! Pa nan gran ravin yo, m konnen n avè m. Ay, lè m sa m pral nan jijman atò. M pral. M pa ka pèd pèdi sa menm. Oh! Lepè! Sa ka fèt? Pa wè menm papa. Gwo ve, e pa VC, e pa VC. Wi, VC. Ou konnen bagay yo chanje pou mwen la. Bout jou sa yo la. Papa m pran yon nèg pou mwen la e fete m ap byen pase. W ap byen fete. Men w VC, w VC. Wi, m VC. M ap byen pase avè papa m. Ebyen konnen jodi a e jou m pral nan jijman sa a. Byen kontan wè w la. M tande jijman. E mwen ki te pote pa. M avè w wi. W avè m? E papa m banm. M sonje ou ki te pote papye a ban mwen. M p ap bliye w. Menm lè m kòmanse granmoun, m ap wè gòg mwen vre. M t ap pale a papa m. M t ap pale a papa m de jijman. Li voye 15 mil dola ban m. W ap sipòte m? M ap sipòte w. Lajan pa ban nou pwoblèm. N ale. N ale nan jijman sa a. N ale nan jijman. M p ap rete menm ditou. Di m jijman sa a. Wi monchè. Fòk bon. Fòk bon. Fòk bon misye. N ap pran. Wi. Danse li. Wi. Jodi a se dènye jou. Sa vle di m gen kliyan m, Ton Lepwent. Jodi a la, jijman sou pye. Fò m regle tout bagay ak lòd. Paske on jij pa on jwèt. Paske m pase nan dwa, m etidye jij nòmal, fòk m regle tout bagay yo ak tan. Paske jodi a la fòk m regle tout bagay ak tan. Sa vle di, a 6 è tapon epi tout jijman ap fèt, m ap tann kliyan yo, pa gen pwoblèm. Bon, bonjou. Chè kliyan. Sa k pase la? Monchè, depi maten ou wè ou poko wè m rive la, jij la, se pa fòt mwen non. Monchè, depi maten ou wè m la pou m te rive la depi a 10 zè. Men, m gon ti erè k pase m. M ap repase, m pase, m ap kontwole, m ap vizite zòn yo, m ap gade zòn yo. Ou konnen m te vwayaje a epi tou m pran refi bagay sa yo, m retounen an. Monchè, sa ban m anpil pwoblèm pou m ap kontwole zòn nan, kijan zòn yo ye, pou m ap kiltive moun yo. Epi e sa k fè w wè m pran ti tan sa, men e pa fòt mwen. Bon, ou konnen, ka pa w pa se tèlman yon pwoblèm pou mwen. Vle di m konnen ou menm se yon grandon w ye. Sa vle di, ou konnen jijman jodi a, ou konnen tout bagay fèt a tan, tout bagay fèt a lè. Ou konnen mwen menm se jij m te sipoze la. M la deja, sa vle di mwen menm m t ap espere nou. Mwen m panse ke nou t ap gentan biwo a pou nou te ka fè tout sa k gen pou l fèt. Men, dapre mo a gentan rive. Men, e tankou lòt granmoun nan li menm, li se kòmsi l gentan konnen li pèdi batay la, sa k fè l pako vini. Konsa tout goud ap pa vini, si tout fwa ke l pa vini, ou gen jijman. Deyò sa, nèg sa ou konnen, li ka pè je, li ka konnen ap gen twòp moun la. Li yon ti jan, l ap mawon bouda l dèyè, l ap rale kò l. Men, ou konnen, mwen menm Lepwent, nèg eklere, nèg ki vwayaje, vizite tout peyi. Fò m genyen batay sa poutèt tè a e tè m li ye. Fò m pran l nan men l. E m gen kòb, kòb ap mache. Tout bagay ap. Monchè, Ton Lepwent, ou tout moun gentan konnen se yon gran nèg ou ye. Menm si ke w vwayaje, ou pran refi, refi ou pa ka desann lajan w. Sa vle di, lè w t ap pati, se pa ou ki te kite jan de moun sa yo ki pou te veye kay ou pou ou bagay. Sa vle di tò w deja te pran. Ti mwayen w ban mwen an, sa vle di mwen menm m prè pou m travay pou ou jiskobou. Sa vle di konnen, sa vle di konnen lè w se yon jij tou, fòk ou resevwa kliyan an la, ou travay devan l pou l pa ka konprann sa k ap fèt. E jij ou wi m ye. A monchè, m kontan konnen menm ki fason w ap bay tout bagay yo. Sa vle di, ou p ap demontre pou mwen. Gentan konnen tout bagay yo gen lajan, pa gen anyen k p ap fèt. Lajan pa gen anyen lajan pa fè. Lajan kraze. Ban m di w bagay sa. Oh! Tonton Lepwen. Ye, nan m tande. Sa k ap bay ti bout mwen. Ou konnen sitwayen pa m. Sa k pase menm? Ki jan bya te ret ansanm avè w menm? Monchè bya, bya m fè bya. Bon, mesye ban m di nou. Pa gen pwoblèm avè nou konnen. Non, m vle nou chita. Sa vle di konnen nan biwo a nou pa vle pran moun kanpe. Pa gen pwoblèm. Fò nou chita. Ton Lepwen, eskize m wi chèf. Wi, wi. Menm si w konnen m ap jije w, se afè pa m. Ok, ok. Konnen grandè. Ou ka pale avèk m. Non, e afè pa m. E afè pa m. M ap fè yon ti pale avè misye. Ou konnen misye, m gen kèk jou m pa wè l wi. Dakò chèf mwen. La m sezi. Dakò. Monchè, bya la, bya te rete byen vre menm. Ou wè kounye a m vini, m chanje, gade tenis mwen. Ou wè bagay m ap mete, m ap sa bon bagay. Bya, m ap kontwole. M vin wè rete a rete mal tout tan m ap panse bagay sa yo e blan yo vin ban m refi, y ap ban m pwoblèm, m vin pa ka rete, m retounen. Epi retounen m retounen an, se afè de tè m nan, yon ti sous la. Men, Matè ou konnen, ton Lepwen, men gon lòt bagay ankò. Ou konnen, tonton Maya ouvè kò l pou matè sa, se pou matè a, m retounen m vin pran tè a. Pou m plante sa m ap plante sou li pou m fè kilti l, ata dlo m gen pou m plante ladan l wi. M di sa deja, m pral pran tout dlo ladan l, m ap fè tout bagay sa yo. Bèl bagay, bèl bagay nèt. Pou m konstwi, Bay moun eklere nèt. Pou m fè zòn nan, m retounen. Men, ou konnen granmoun sa, se yon granmoun ki pran pòz malfektè, l pran pòz dyab li anpil. Ou konnen ou menm, e nèg dandi ou ye, rastamann ou ye, bay pil zanno, bagay sa yo, depi ou. M ap ede misye. Depi gen kòb. Bon, konnen mwen men, m ap di w yon lòt bagay, fò w konnen tonton May. Li majisyen anpil, li touye anpil moun deja. Si w avè m, anyen p ap rive w. Gade. Monchè, ou konnen m gentan konnen ou menm. Nou pa gen okenn pwoblèm. Sa vle di maji pou maji, sa l ye? Yon masonlòj li ye. Tout bagay nou ap rezoud. N ap travay. Gade, kòm m pa rekonèt ou, kòm premyè jou m wè w deja, kòm nèg. Se jij mastè. Jij mastè. Depi w di jij mastè, tout bagay ou ye. Mwen menm se katapla. Bon katapla, ou la jodi a. Tout moun konnen m se prizonye, tout moun. Bon, pa gen danje, n ap regle tout bagay. Bon, dakò, bon m di w. Bon lekòl. Tankou granmoun sa, sa l ap fè? L ap bouyi joumou oubyen vye yanm l ap bouyi? Granmoun sa pa t ap vin nan jijman li menm? Granmoun nan, ou konnen granmoun sa yo toujou vye tòchon l ap chache pou l met sou li, vye radòt. Lè fini l ap bwè li sou. Nèg sa m tou pran tè a nan men l, lage m gen lajan, e m fre. Monchè, tout moun ap renmen pou e mwen ki pou al bati nan ti sous, nan ti sous fin konstwi poto limyè ap plante tout bagay nèt jiji a. Ou gentan gen jijman w deja. Ou gen jijman w. Atravè jij mastè, tout bagay rezoud. Ou gen jijman w. E wè, an palan de sa w di, tonton May majisyen anpil. E m konnen l majisyen vre. Men, tout sa yo jwèt yo ye. Mwen menm ton Lepren, anvan m pati la, m gentan site tout pè m yo, pè dè krab, pè dè zalye, pè dè flanman, pè dè koulèv, pè dè krapo. M site non tout pè sa yo nèt, y ap gide m. Ann tann li. Oh, Ton May. Sa k gen la? Lè w gentan vin la, m pa t wè menm. M panse w pa t ap gentan rive wi. M panse w pa t gentan rive la. Non, m la lontan, m ap tann. Lè m vin nan jijman la, m vin rive sou yo la. M te di w m t ap vini. Silans, silans, silvouplè. Ok, chè mesye, jodi a la, gran deba ki pral fèt. Konbyen nan nou la ki gen yon avoka avèk nou nan jijman an? Silvouplè. Èske nou gen yon avoka avèk nou? Plizoumwen. Bon, Tonton May, espesyalman avèk ou menm, èske ou akonpanye ak yon avoka ki pou esplike nou dosye pa w la trè byen? Non, mwen menm m pa bezwen avoka. Mwen menm Tonton May se mwen ki avoka tèt mwen. Pou tèm nan, tèm gentan tèm deja, m pa bezwen avoka. Ok. Bon, daprè espesyalman sa ou ta dwe fè, m panse ke ou gen yon manda nan men w, m ta sipoze jwenn manda pou m ka etabli kèk dosye de ou. Ou pa bezwen pale anpil, men manda. Men manda ton Lebrun, ou se yon envite. Jounen jodi a la, espesyalman, daprè sa manda sa a etabli mwen menm pou m jije nou trè byen, yo fè m konnen ke ou gen yon tè nan ti sous, yon bon matè gra, ke w moute sou li, tè sa pa tè pa w. Bon, a ki entansyon, kòman w fè pou vyole dwa lalwa pou moute sou yon tè ki pa tè pa w? Sa vle di, se dosye sa ke nou gen la pou nou etabli jodi a. Anvè Ton Lepwent, paske tè sa fè konnen, manda sa fè konnen ke tè ke w moute sou li, w ap travay, ki gen plizyè lane ke w ap travay, tè sa pa tè pa w ki nan ti sous. Kòman sa fèt? Tè a e tè ranm li ye. E tè ranm, e tè ranm m achte pou kòb anm. M pa menm gen papye tè ranm. Bon. Espesyalman ke w di m w achte tè w pou lajan w, ou gen papye tè w. Bon, m pa ko vle retwouve papye pa w la paske m panse tout dosye yo vini deja avan ke jijman te fèt jodi a, mwen te gen anpil moun ke m t al fè konsta nan ti sous kote m te wè bòn tout bagay nèt klase dirèkteman ke tè a se tè Ton Lepwent. Men dirèkteman papye ki vin la a fè m konnen ke tè sa ke w moute sou li a l pa tè pa w. Bon, daprè sa ke m tande ou di sa se tè pa w, bon, Ton Lepwent, kijan ke ou etabli dosye sa? Paske mwen t al fè konsta, ou te rele m, ou te mande m pou m t al atoutisye m al fè konsta dirèkteman ke m te wè tè a abòne se tè pa w, tout bagay, tout dosye tè a se tè pa w. Kòman fè granmoun nan dirèkteman di tè a se tè pa l li ye? Kòman ke ou ka esplike m bagay sa? Gade, mwen vle silans silvouplè. Paske biwo sa se sèl mwen ki gen lalwa pale. Monchè jij, tè a nan ti sous matè gra mwen. Tè a se tè m li ye, manman m mouri kite pou mwen. Sa vle di tè a se tè ansyen inikite kite tè sa. Men tonton May gen plis ke 7, 8 ane l ap travay tè a. Mwen menm, e nèg eklere m ye, nèg ki vwayaje bay sa yo. Mwen pa bay tèt mwen pwoblèm pou sa, m kite l ap manje. Men, m vin vwayaje, m pati. Men m pran refi, m retounen. Kounye a m retounen mwen menm vin pran tè a. Lè m rive sou tè a, m jwenn tonton May travay tè a, l plante pil bagay nan tè a. M voye manda a ba li, sa fè jodi a la, m rele l nan jijman pou m konnen kijan, pou m konnen byen l fè sou tè yo, kote l mete pa m yo pou mwen, pou m konn kisa l fè avè yo, epi apre, pou m ka pale avè l. Paske tè a se tè m li ye, manman m kite pou mwen. E sèl mwen menm manman m gen kòm pitit. Li kite tè a pou mwen. Tonton May pa ka dakò se li menm ki pou gen tè a. Mwen menm mwen vin pran tè a. Sa fè jodi a m parèt la, e l la tou pou m tande deklarasyon l, pou m tande pawòl li, pou mwen menm pou m gen tè a. M vle met tè a sou men m pou m al konstwi tè a nan ti sos. Dirèk yon kesyon. Kesyon sa se pou ou menm menm. M vle dirèkteman pou reponn mwen. Èske se yon tè ou te konnen misye t ap travay depi setan paske ou di m depi setan. Se yon tè ke ou konnen misye t ap travay pou l te ba ou manje ladann di mwatye. Ou di mwen se yon tè ke misye moute pou l pran l pou kont li. Paske ou fè m konnen ke ou te kite misye ap travay li pandan setan fè tout manje ladan l. Èske misye te konn ba ou yon pwofi ou di mwen ou konnen misye pran tè a se pou li kounye a. Tè a. Misye gen tè a nan men l li gen pou setan. L ap travay tè a. Mwen menm, mwen gentan konnen m se nèg ki m gen ti bagay nan men m. Ok, sa vle di m konnen misye se te konpè w. M konnen misye se te konpè w. Sa vle di ou te kite misye fè manje sou li, dirèkteman ou pa t bay sa a regle paske se yon nèg ki t ap mal pase. Sa vle di misye te mon konpè m. Men kounye a nan moman kounye a misye pa mon konpè m ankò pou jan l sèvi avè m nan, misye p ap ka mon konpè m ankò. Ok. Poutèt kisa, si m gon mon konpè, li bò travay yon tè. Daprè ou menm, espesyalman Ton May, èske ou santi misye se mon konpè w, ou di m èske l pa mon konpè w, èske ou pran tè a, se pou ou di m si se pou misye, èske ou t ap travay li dirèkteman pandan 7 an, ou konnen l pa t pou ou, ou te gen pou te bay misye, koulye a ou chwazi pran l, paske l ap ba w bon manje. Non tè a e tè m li ye. A di nèg yo, nèg konnen an Ayiti, nèg yo gon politik. Menm poulè, w ap manje yon bèl plat manje. Depi nèg yo gade yo wè tè ra w, yo wè tè ra w gra, yo gentan anvi pran tè. Men tè sa a, tè nan ti sous sa a. M gen pou manje depi se ras nèg nèt. M gentan manje 4 deja gade. Depi w ap bat kò w menm nou ka pase. Non m pa nan bagay sa a. M ap manje, m kòmanse manje m pran 4 deja. Un peu silence monsieur! Je suis Sergi de la bureau. Tu dois retendre de moi. M pa tande sa w di a. Non, m pa ban m pran kout gwòg pou mwen si m te ka gen kontwòl. Ban m niche boutèy. Pandan se tan ke w nan biwo la. Wè, m ap rele kèk lapolis, m ap fè yo mare w antre nan biwo. Paske ou sipoze tande m lè m ap pale. Je suis Sergi de la bureau. Se mare a nou bezwen menm. Que tu veux, monsieur? Dis-moi. Michele, dis-moi, que tu veux? Jij la. Tu dois parler avec ton vagabond, dis-moi, que tu veux faire avec moi? Je suis seul juge de la bureau. Kostime. Daprè etablisman ke m vle fè pou ou jounen jodi a, mesye. Ou manke respè, ou 'san lòd, ou vin ap bandi, sa pwouve m ke tè a ke ou pran an se pa tè pa w ke li ye. Lè m panse ke ou vini ak yon nèg kostime dirèkteman pou mwen menm ke se te avoka w, poutan se ak bandi ame ke ou vini nan biwo m. Kè w sote! Non, kè m pa ka sote paske mwen m son jij, paske m pase dwa. Paske m son prensip. M la pou m jije moun ki pèdi lalwa e mare moun ki fè de bagay ki pa bon. Espesyalman sa pwouve m ke tè ki nan men w nan pa tè pa w. M vle w ke w pwouve m papye ke w genyen ki se papye pa w la. Dirèkteman. Vle w papye tè m nan. Papye pou ou a. Papa m se te jij li te ye tou m ap kraze l wi. Mesye, deyò nan biwo m nan. Mesye, deyò nan biwo m nan! Si w pa silens, m ap mete w deyò nan biwo m nan. Men papye tè m. Ou santi. Nèg andeyò a s on vèmin, s on kafe cho. Espesyalman sa s on papye tè. Kòman ou ka jije m ke sa s on papye tè ki make ki gon gwo vout tou nan men l? Kisa sa pral reprezante nan yon biwo ki s on papye tè? Dirèkteman ou di m sa s on papye tè. Esplike m byen papye tè a. M panse ke fòk ou ka li sa ki gen nan papye tè a. Paske m pa wè okenn. Ou pa ka wè anyen la. Gen espas ki pèdi. Mesye, retire. Nou pa gen biznis la. Sa, se sa menm ke m bezwen nan men mesye. Ok, m vle ba w esplikasyon. Pretès a e kinanm. Pretès a e kinanm. Pretès a e kinanm, pretès a e kinanm. Tou le 4 pretè a e kinanm. Misye di fon tou bouyay tonbe nan mitan sa, espas sa, i di m se kinay. Kouman i fè fon tou bouyay pi tonbe la? E sa m ta bezwen konnen la, la. Mande l kouman i fè fon tou bouyay pi tonbe la nan mitan sa la. Tou le 4 pran e kinanm. Bon, ou di m menm misye tonbe nan mitan tè sa ke m ba tè. Bon, sa, dakò mesye. Kòm dirèkteman ou di m sa se papye tè pa w. Wi. Ou di misye sot si, li fon tou bouyon, li tonbe nan mitan tè. Nan mitan tè pa m nan. Li di m se kinay, tou le 4 pretè a e kinanm. Si tou le 4 pretè sa, prèt sa e kinanm, prèt sa e kinanm, prèt sa e kinanm, prèt sa e kinanm. Si tou le 4 pran pou kinanm, fò w gentan konnen mitan tè a se kinanm li ye tou. Kouman li fè fon tou bouyon pou li di tonbe la? E sa m ta bezwen. Dakò mesye, dakò, asire. Monchè Jij, monchè Jij, ban m fon ti pale tou. Men, antanke de jij, ou gade, ou wè yon papye tè, a gwosè tou sa anndan li, yon papye tè gen gwosè tou sa anndan li. Ou deja wè se fim moun sa vin moute fim. Pou moun nan di konsa m fè tou bouyay m tonbe anndan li. Kote m pase m tonbe anndan li, bon tè a se tè m li ye. E ou wè papye tè m nan. Non, tout bagay nan menm, tout bagay posib, nòmal. Nòmal pou moun parèt ak sa. Sa w wè nan sa? Sa w wè nan sa? Non, se yon papye yo ba w. Sa w wè nan sa? Sa vle di, pou mwen menm se yon fim misye ap monte. Espesyalman tout bagay. Ou poko nan jijman, ou poko gen papye. Ou poko gen papye, ou poko gen papye nan men w pou jijman tè sa. Mwen menm Leprent, m poko wè papye w. Dakò mesye Leprent. M poko wè papye w pou tè sa. Dakò mesye Leprent. Ou mèt al chache papye, mwen m nèg eklere, vye nèg andeyò kou wè w, ou pa ka vin avè sa parèt devan m pou di konsa e papye tè w fè tou bouyon. Dakò mesye. Bon, kote l soti a, kote l soti a sa? Ou deja wè, mesye Sèman dakò pa gen pwoblèm. Vye malfektè li ye, li pran rès yo pou l koupe fè vye malfektè. Men papye sa e ou ki ekri l, sa e ou ki ekri l. Papye tè pa m nan mwen menm, mwen menm, papye tè pa m nan, m t al fè a. M apante tè mwen. Ou pa ka vin moute la. Ou pa.